ansanm avèk Rebecca de Time Music e n ap gade bò kote l lan la genyen Dany. Ok, e nou kapab di Dany ansanm avèk Rebecca, yo menm ki fè pati de staff e manager pou Time Music e ke li menm tou ki se koris nan Time Music. Kòman sa ye, Rebecca? Eh ben, ça va, comme tu as dit, ben, j'ai intégré Time Music en tant que choriste, là où j'ai pu découvrir le groupe, découvrir un peu toute l'équipe. Et puis, ben, par la suite, on a décidé de travailler ensemble, d'intégrer ma petite personne, on va dire, en tant que manager adjoint, Monsieur Dany. Voilà. Et puis, à l'heure d'aujourd'hui, ben, j'essaye de donner de ma petite personne au groupe Time Music pour les aider à avancer. Voilà. Ok. E nou wè bote ki genyen an, c'est à féliciter. E ke nasyonalite w, èske nou kapab konnen l? Oh là! Est-ce que tu pourrais deviner? À ton avis? Ban m di w se Gwadloupeyèn. Alors, pas du tout. Je suis pas du tout des Antilles. Ça n'a rien à voir avec les Antilles. Je suis de l'Afrique. Voilà. Exactement. Ah bon? Oui, tout à fait. Je suis de l'Afrique, mélangée africaine et normande. Men ou konprann kreyòl byen, wi? Eh ben, tout à fait. Sa ka etone w? Sa fè konbyen tan w ap pale kreyòl? Oula! On va pas dire les années parce que sinon ça va pas trop m'arranger. Bon, anfèt, se pa fasil nou jwenn yon Afriken ki ap pale kreyòl, ki konprann kreyòl nan nivo ke ou menm ou konprann kreyòl. E sa fè plezi pou m ap fè entèvyou sa ansanm avèk ou, e ke m ap pale kreyòl, menm si ke w ap reponn mwen an fransè, sa pa deranje m. Men difè ke ou konprann, se trè enpòtan. E ke nou konnen ke ou se koris anndan Time Music, men apa de koris, nou konnen ke ou se manadjè adjwen de Time Music, bò kote mesye Dany ki li menm la ansanm avèk nou. Ok, kijan ou menm ou arive depataje koris lan ansanm avèk manadjè a? En fait, c'est venu tout simplement. J'ai observé le groupe pendant un moment et puis je me suis dit, vis-à-vis de mon passé, que j'ai aussi fait du management avant, avec d'autres artistes dans le milieu caribéen et milieu français aussi. Je me suis dit que je voulais un peu aider, on va dire, Time Music à avancer et évoluer dans un autre milieu que le milieu haïtien. Les faire découvrir la Martinique, la Guadeloupe et la Guyane. Donc j'ai commencé à chercher, sans le dire pour autant ni à James, ni à Dany, trouver des contacts. Et du coup, ben, James m'a dit, mais oula, pourquoi tu nous aides comme ça? J'ai dit, ben, tout simplement pour pouvoir faire évoluer le groupe Time Music parce qu'il le faut bien. Ok, sa se trè trè enpòtan. E ke sa ki enpòtan, rechèch ou yo pou Time Music, e ke yo menm yo vini e a lè, e ke lè ou menm ou fè rechèch yo, e lè ou fè yon demann pou Time Music, èske ou jwenn repons yo toutswit, paske nou konnen difikilte ki genyen nan milye a lòske ou se fi? C'est vrai que c'est un milieu difficile, mais on va dire que j'ai certains avantages. Voilà. Parce que je connais beaucoup de personnes et je pense que ma manière aussi d'amener les choses et de dialoguer avec les personnes ont fait que j'ai peut-être un peu plus de facilité à pouvoir négocier certains contrats. Ok. Voilà. Ben, èske nou kapab konnen ke pandan ke ou nan Time Music lan, avan ke ou te nan Time Music, èske te gen lòt djaz e ke ki nou kapab di ki nan wo nivo yo ke nou konnen anpil nan nou, nou ka di kòm tenò, e ke nan milye mizik ayisyèn nan ke ou menm ou te kapab fè koris ladan yo deja? Alors j'ai eu l'occasion, oui, effectivement, de pouvoir travailler avec d'autres jazz dans les milieux parisiens. Mais je vais dire que le niveau n'était peut-être pas le même. autres jazz qui se trouvent sur Paris. Ok. Bon, se trè enpòtan sa yo, paske nivo w ap fè koral nan Time Music, e ke sa li menm li te vrèman enpresyone m. M gen plizyè live m ap gade e ke m ap tande e ke m di waw, nivo ou ap fè koral lan, li vrèman enpòtan e ke sa fè plezi tou e pami nou nan milye mizik ayisyen an, genyen yon Afrikèn ki ap fè koris, ki kòm koris nan Time Music.